w nöt. Montre kò w nöt. Arnel Joseph arete. Gwo bourad, si w te di w vle kraze banditism, pou pale Arnel, pou l ba w de bagay. Kisa yo di avèk Arnel, pa egzanp? Arnel nan prizon, ou wè tout moun fè blackout sou Arnel. Ou pa tande pale de Arnel. E ou di tèt ou, Arnel te ka sèvi. E pa Arnel ki t ap dirije vilaj, pa vre? Non, men negosyasyon an menm, se konsa l ye. Se sa m di w. Arnel te ka ba w bourad. Èske w pale avèk Arnel, Arnel di w monchè men cheminman an, men sesi, men sela, men kote pou w pase, men kote pou w pase. Ou tande te gen youn ki rele Bout Janjan anba Lasalin tou. Kòmsi gen de moun ki nan prizon yo kontinye ap dirije kote y ap dirije a wi. Wè al touye nan tout peyi. Enben, sa vle di si nèg la kontinye ap jije. Gen nèg la tou l nan prizon gen de konsiltasyon w mande l li negosye tou wi. Non. Se nòmal. Non men se konsa l ye wi, se nòmal wi lajistis. Ban m di w bagay pwofesè Clertin. Sa se banal. Si nèg la li deyò. L ap egzije w pakèt lajan pou granmesi oubyen l ap travay pou ou, ou menm ki ta bezwen kòm Leta, ou bezwen fè ti travay pou ou, ou pa ka jwenn li. Kounye a l anba men w nan yon prizon, se ou k mennen l, se ou k ale, ou di monchè fò n fè yon ti pale. Menm si l te mande w 100 000 dola, kantite lajan w ap bay la, si w te vle kraze sa, ou te vle lapè retounen, ou pa t ap kote, ou pa t ap pale? Lè w nan prizon, lajan e pa li k pou. Non, lè w nan prizon, se pa lajan. E libète a ki pou. E pa lajan. Non, gen de kondisyon. La ankò gen de kondisyon. Bon, oke. M pral di w yon bagay ki grav. Tou depan de poukisa yo t arete w. Se sa m pral di w. M pral di w yon bagay ki grav. Ann di tèt ou, Arnel Joseph, w arete l pa vre? Ou di tèt ou, m vle fini avèk bagay sa anba vilaj. Oke, m vle fini ak sa. M di Arnel, poukisa yo te arete w menm? Yo te arete l paske l te fè yon dezòd, li te nan prizon, li sove, li vin retounen pran zam nan ankò, yo arete l ankò. Men nan yo di kounye a, an echanj de sa, Men sa n ap ba ou, kisa w ka fè pou vilaj? Franchman, pito w te fè sa 70 000 fwa ke w te libere ansyen depite avan ya pou w revoke. Pito w te fè sa, wi. Non, ansyen depite a li menm. Èske w konprann apwòch mwen? Ou al sou ansyen depite, m poko sou li non. Èske w konprann apwòch mwen an? M konprann apwòch ou a. Hein? Bon, Jenny ka reponn. M pa bezwen reponn. Il est de la famille? Jenny ka reponn. Ki la famille? La famille des chefs? Ann avanse Romano. Enben, devan yon sitiyasyon konsa, sispann moutre n sispèk. Manyen dosye yo kote n dwe manyen yo. Pran towo yo nan kòn yo. Sispann bouche vàn nan, sispann al touye nèg yo anba, piske yo menm vre yo ka toujou touye moun, nou arete yo, oubyen nou mete yo fè yo, ba yo santans yo. Men nou pa ka bere moun k anlè k ap ba yo zam, k ap ba yo minisyon, n ap manje, n ap bwè avè yo, nou nan vwati, nou nan fèt avè yo, n ap pase men nan kou yo, se yo k ap bay zam, se yo k ap bay minisyon, nou pa di yo anyen, epi se sou yo anba n al touye. Romanès, sa k ap jwe la, w ap gen solisyon avè l lè w gen Leta. Aprann byen ke sou sur la terre des hommes pa gen Bondye se leta ki gen. Donk kèlkeswa nèg la ki vin sou tè a depi w jwenn leta, leta ap mete w kote pou pa nwizans ankò. Mentnan depi w wè leta li pa fè l se paske leta Ou pa nwi l, ou pa deranje l. Ou pa nwi leta, ou pa nwi sistèm nan. Se yon bagay ki, moun pa menm bezwen vin fè tout yon pakèt analiz Donk pa gen literati ladan l, leta rete leta, leta. Depi w sou la terre des hommes leta rete leta. Depi w anmerde kò leta dwe ba w rete rete la. Donk Jezikri di w. Donk depi l pa fè l se ke ou pa anmerde. Jezikri di w done a Seza ce qui est à César. E Seza se leta l ye. Al fè pil analiz sou vilaj de Dye. Lè Sanedren mande pou pou arete Jezi. Donk. Antouka. Pilat di non l pa wè sa nèg la fè yo di. Donk pèp la di di Pilat si w si w lage misye ou kont leta. Donk Seza se leta. Ou konprann? E pou ba Seza sa k merite Seza. Wi. Donk se leta ki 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 gen monopòl lejitim de la vyolans nan tout peyi. Donk sa vle di ke si w wè yon nèg rete nan yon zòn, li kontwole zòn li, Li gen gang li. Li fè masak nan zòn li. Li gen gang li. Chofè machin, se li k pou fè resèt, se li k pou ravitaye, pou fè tout bagay. Li se leta zòn nan. E Romanes, se sa Romanes ap di w la. Konfli k genyen an, gen konfli ant gang ak gang pou kontwole teritwa, espas pou genyen biznis, chofè machin, sendika, patati patata. Kiyès ki dwe kontwole teritwa, se leta. E paske leta disparèt. Donk, lè te gen leta, kòm mwen menm m te viv yon ti bout tan. Nan leta a? Nan peyi ki te gen leta a. Nan peyi ki te gen leta a. Sa vle di ke si yon nèg ta di, ou ta leve yon jou, ou ta di, ou chèf zòn, ou kontwole zòn, tout moun sou katye a ta pri, yo ta pran w fou, piske sèkèy ou deja fèt, ou tou mouri. Donk, si ou ta ou ta fè yon deklarasyon konsa, yo ta wè ou kòmanse aji, menm moun lakay ou t ap pran yo mennen w bay Leta, yo di, donk, kontwole misye, bay misye koreksyon mwen, paske nou pèdi kontwòl misye. Antouka, donk, ou pa gen Leta jodi a, donk, jou ou gen Leta, w ap gen pwoblèm sa ap rezoud. Men finalman, mwen, m pa lwen mouri non, jiskilè m ap jwenn Leta la? Ah, donk se la a grann kesyon. M p ap gentan jwenn Leta? Donk se la. Non. M p ap gentan nan yon peyi nan Leta? M ta swete jenerasyon pa w la gentan wè Leta. Okontrè, menm si jenerasyon pa w la pa ta wè Leta, men sa n ap fè la, se kontribisyon pa nou. Wi, se bourad n ap bay, wi. Wi, se bourad n ap bay. Se bourad n ap bay. Paske youn nan bagay m toujou di, m ap kontinye di l, gen eleksyon k pral fèt petèt nan 2 zan, 3 zan, je ne sais pas. Fòk nou kòmanse gade kòman nou ka fè gon lòt fòm Leta nan peyi a. Nan eleksyon k ap fèt la la, chak kandida k ap vini, w ap tou vin a pwogram nan la, ou vin eksplike l nan Non, men se pa posib. Pa gen nèg k ap vini, Romanes, ou bezwen 2 minit nan bouch tè pou eksplike non, ou vin a pwogram nan la. Li di w non, bagay sa, paske jan l wè li a, l pa ka rantre. Kòmsi se depi w antre ladan l, kòmsi ou tou gate. Se yon zoranj pouri, depi w antre, met kò w bò kote l, ou gate. Men pa kont, fòk ke nou kòmanse wè kijan pou gon lòt Leta. Paske nou pa ka gon Leta ki pè bandi. Non, men si Leta bandi tou. Ok. Si Leta bandi tou. Non, Jenika, l pa pè bandi. Nou pa ka gon Leta ki pè bandi. Jenika, l pa pè bandi. Leta bandi tou. Li pa pè bandi, Jenika. Jenika, ou nan yon peyi kote ke machin Leta ap woule san plak. Ou nan yon peyi kote ke machin prive ap woule san plak. Ou nan yon peyi kote ke y ap arete machin senatè avèk gang ladan l, avèk zam ladan l, machin depite ap trafike bagay. Ou fè konklizyon an deja la. Ou di, ou nan Leta bandi. Ou nan Leta bandi. Ou nan Leta bandi. Enben, yon Leta bandi. E sa la kesyon. E kòmsi se mwen avè w ki wè ke gon machin nan lari a ki ap, ki san plak? Ey, ban m di w. Mentnan, kijan fè ke, atande Romanes, toujou, donk fò n pale. Fò n pale pou peyi sa a. Ah, men pale, e pa sa n ap fè la? E peyi pa nou l ye. Donk, n ap mouri, n ap kite pitit nou. Ah, men pa pale a n ap pale la. E pale n ap pale la. Mentnan, kijan fè ke yon nèg, senatè de la Repiblik, li genyen nèg avèk gwo zam nan machin li, san plak? Kòmsi se mwen avè w ki wè sa? Sa m ta pral di w la ou fache. Eske Donald Trump kapab pran machin li yon jou pou l rache plak ladan l, oubyen pou l achte yon machin nan yon mezon, li pa met plak ladan l, pou l pran lari avè l? Non, li pa ka fè l paske kesyon machin nan men e pa menm li k regle l. Mèsi anpil Jenika. La périphérie. Lè w pran yon nèg tankou Anèl, donk Anèl Joseph, li pa gen lekti ni ekriti. Li sòti nan yon zòn de pwovens, ou pral wè ke metòd li pral bokou pi brital ke metòd Adly ki li menm te yon inivèsitè. Men se menm travay la yo t ap fè. Mentnan kounye a, ou ta pral genyen de pouvwa ki kenbe Adly, ki alimante sa. E jodi a, lè Anèl Joseph vin pran vilaj avèk metòd brit li, li menm se pa politik li vin fè, li wè politisyen ap vin nan pye li, ap bere li, ap lave pye l avèk pafen. Mentnan kounye a, li kòmanse mete l kòm chèf. Li jwenn senatè k ap kenbe li. Men, li menm se pa nan tout, e pa nan tout gwo liv sa li te vin li li menm. Li te vini pou l fè aktivite l nan zòn li, pou l fè aktivite banditis li. E se sa l abitye fè, e sa l konn fè, e sa l fè. Men kounye a, pou politisyen yo vini. Lè nèg sa ap pale. N a retounen, n a retounen. Paske kesyon yo, m on ti jan endinye lè m ap gade de moun kòm dirijan deta k ap ki rantre nan yon kwizin, k ap manyen yon tizon dife avèk dwèt yo san pensèt, lè fini yo e yo gen solisyon pou peyi m san lekti, ni ekriti, ni konpetans, ni syans. Antouka, m panse se sa, paske apwòch sa, li la, se poutèt sa kounye a ou pral fè m pèdi nan sa m t ap di a, paske m pral gen yon apwòch nan paw la tou. Paske lè w di pwofesè w ap viv, yo se temwen bagay la. W ap pale nan sans klasik. Wi, nan sans jeneral. W ap pale lè w ap di yo vini san manje, y ap tounen konsa, men gen yon lòt apwòch tou. Pwofesè a pral kòmanse viktim de sa paske l temwen an tou. Paske gen yon nivo radikalite oubyen radikalizasyon moun nan ap genyen tou, pwofesè ap pale avè l, li p ap okipe w. E li pral bay pwofesè a de repons, li pral konpòte l on jan, on fason anfas pwofesè a, menm lè pwofesè a pale avè l, sa pwofesè a ap di a kòm presyon p ap rive sou li. Se pa nan sans moral sa a m te vle di l. Se sa m di w, m di w, m te vle di l, m te vle di l nan sans istorik. Se sa m di w. Li temwen, li temwen. Li fè lyezon. Li temwen timoun sa k ap pran pwomosyon, k ap grandi. K ap grandi. Jiskaske l vin yon gwo bandi. K ap grandi. Se temwen okilè li ye. K ap grandi nan mizè. Wi. Kounye a, e sa k fè m di w, apwòch pa m nan menm, se ke lòske l grandi nan mizè la, gon kote l rive, lè mizè a koumanse eklate nan figi l, menm pwofesè ap pale avè l, li p ap tande. Non, sa. Menm pwofesè ap pale avè l, sinon pa t ap gen elèv ki vin lekòl ak zam. Non. Pa t ap gen elèv ki vin lekòl a yon ti boutèy tafya nan pòch yo. Non, sa se yon opinyon w bay, men se pa reyalite w bay. Se sa m ap di w. Reyalite a ban m ba ou l. Men reyalite a. Menm nèg ou di ki vin gwo bandi jodi a, e yo te ban m yon anekdòt sa, genyen yon nèg, yon pwofesè ki t ap monte nan zòn, nan zòn Gran Ravin nan, se te nan zòn nan l abite, li t ap pase apye. Gon ansyen elèv li ki vin chèf, ki vin chèf nan zòn nan. Lè misye gade pwofesè a, nèg li yo a zam te gentan bare misye, li di, kiyès sa? Li di, e non mesye, mesye, pa manyen mesye sa mwen. Li gen souvni de li kòm pwofesè l. Li wè eta misye. Donk, nèg a zam lan kriye. Li kriye. Li di mesye sa te kòmanse ban m edikasyon. Li di nèg yo nan zòn nan ki te avè l yo, mesye konbyen, donk fouye pòch nou ban mwen. Donk vide pòch nou ban mwen. Sa se pwofesè m, se yon nèg ki te ban m edikasyon. Misye sipliye pwofesè a pou pran sa l ap ba li a. Li di l se paske m pa jwenn ou nan yon bon moman, donk se pa sa m te ka ba ou, eskize m, avec des larmes aux yeux. Pa konprann ke nèg la li pa imen tou. Non, w ap toujou jwenn kote sa lakay li. W ap toujou jwenn kote sa lakay li. Pandan ke l ap fè sa l ap fè a. Antouka, mwen menm, apwòch pa m nan, pou m tounen ladan l, mwen vle ke Leta li kòmanse pa le kòmansman. Si se yon politik de sekirite piblik nou genyen, manyen l kote n dwe manyen l. Pa mete moun avèk je k ap twaze nou, paske nou pa ret sispèk nan sa k ap fèt la. Konbyen gwoup gang ki genyen? CNDDR te di l. Konbyen zam ki an sikilasyon? CNDDR te di l. Konbyen fanmi ki bay yo? CNDDR te di l, men sou baz sa yo fè gwo bourad, yo arete nenpòt 3 yo di m. Ou konprann? E gen tou k an Swis. Gen youn k an Frans. Yo arete nenpòt 3? Enhen. Kiyès? Ki 3 yo ye? Yo te arete youn nan 75 lan. Yo pran youn sou Tabar la avanyè la. E gen youn yo pran lòt bò, e polisye sou. W ap pale Jamayiken an? Enhen. Se biza, men lè yo pran yo, m gen enpresyon e lè sa zam ti chante plis wi. Non, men moun sa yo, kantite sa yo gen deyò. Ok. Paske, gen, men sa k konsa pou w konprann. Ou pa konn wè gen de nèg k ap manifeste la a, ou pa janm wè liberasyon pou li, paske li pa arete. Yon fwa ka arete l, manifestasyon liberasyon pou entèl nan tout lari. Donk, gen de rezilta sa pote. Gen de revandikasyon tou sa pote. Enben, kounye a lè arete moun nan, petèt zam y ap kontinye chante. Men nan kounye a. Sa fè jij fè kòb tou wi. Oh, nou pral rive sou Kwadèboukè. Lè yo libere nèg sa yo rapid. Men CSP, men se, gade, bon, m poko rive sou sa w fòse m pou rive sou li. Men desizyon CSPJ wi, li mete dwayen tribinal Kwadèboukè a kanpe yon kote wi. Ak tout komisè ki te libere Jean Fenel Tanis. Ou pa sonje n t ap pale. Sa komisè n t ap rele ki te di l t ap benyen an? Non, e pa li. Non, non, misye li menm se an chèf la. Se yon sibtiti ki te. Ya, misye pa t konn dosye. Se yon sibtiti. Wi. Kounye a, wè m potko menm rive sou sa, w vle fè m rive sou. Non, oblije. Men nan kounye a, lòske w rive nan nivo sa, ou pa vle parèt sispèk. Si yo bay li, konbyen gwoup gang, konbyen zam ki an sikilasyon, men kiyès k ap dirije yo, men ki moun ki bay yo, ou vle stope sa a. Ou gon jan pou fè l. E, jisteman, nan sa k anonse la, ou pa konn konbyen san, ki san k pral koule, kantite san k pral koule. Paske sa k pase, si nèg yo, yo di tèt yo se yo gen lyezon. Swa youn se anèks lòt, oubyen se youn ki mete lòt oubyen enstale lòt la. Yn fwa ke sa ap batay, ou gen devwa wi pou pote ranfò avè l. Men nan sou baz sa a, si w di w atake vilaj, vilaj li menm w ap vin fè l plis fristre. Paske sa k pase? Fristrasyon an vini tou atravè pòtay Leyogàn wi. Fristrasyon an pa vini sèlman atravè kòb chèf yo ap pote vini, zam chèf yo ap pote vini. Li vini tou atravè teritwa kote lòt baz la tou ap dirije ki genyen de gwo pòte ekonomik ladan yo. Ok? Lè vilaj ou ap bay machin a yon baz. Pou l fè ti bis. Li menm se sou dèyè moto l ap kouri. Wi, se sou dèyè moto l ye. Ou menm w ap bay de twa ti bis. Ti bis sa ap fè Jakmèl, lòt sa ap fè tèl sesi sela. Fò l deranje. Men lè kounye a, lè w vle, ou di w tèt ou vle kraze sa. Kraze fristrasyon avan. Mete moun yo nan de sitiyasyon pou yo aji. Bon m ba w lòt bagay.